rankontre menm? Mwen menm avèk mesye Duré rankontre nan fèt. Epi. Se li ki t apwoche w oubyen se ou ki t apwoche l? Se li ki t apwoche mwen. Li parèt kòm jènjan epi li di m konsa ke, ey, m pèdi telefòn mwen la, èske ou kapab prete m telefòn ou pou m kapab rele telefòn mwen paske m pa ka jwenn telefòn mwen. Ok, kounye a ou menm, ou bay li? Epi mwen menm inosaman, m jis ba li l paske m pa t fin twò gen konprann sou mwen. Ou wè s on moun kalm mwen ye, poze. Epi m ba li l, epi lè m gade m wè telefòn nan sonnen nan pòch li. Epi m fè oh. Epi l fè oh, thank you. Mèsi pou nimewo a. Konsa, what did you say? Ou pa di anyen, m sezi. M just di ok. Apre sa, li te nou te kontinye blage pou rès sware a? Wi, apre sa, wi. Epi li vin retounen paske se te kay yon menaj zanmi m. Li vin retounen, l ap pale avè m, koze, koze. M ap di l non, m fè l pase anpil mizè. M p ap ba w manti, Wilfrid. Anpil mizè. Mesye sa goumen anpil pou fanm sa w wè l gen nan men l la. Poukisa?